Bonjou, bonswa entènèt. Sa depan ki alè ou pral tande videyo sa m pote pou nou jodi an ki sou chanèl Elisca Jean Elie, tout youtubè. Ok. Ou menm ki gen chanèl YouTube ou ki ape grandi, konn kòman w ap jere chanèl ou a. Dakò? Ou gen yon videyo ou ta renmen ke mete sou chanèl ou an. Èske ou verifye videyo a byen? Yon videyo, yon atis ou renmen, ou ta renmen mete sou chanèl ou a, èske ou verifye videyo sa byen si l pa gen dwa notè sou li? Paske nou konnen ke majorite mizik ayisyen gen dwa notè. E konsa tou, gen plizyè mizik ayisyen ki pa gen dwa notè. Nan fason sa, fòk nou fè pridan pou nou pa pran nan zizirit. Paske gen plizyè moun ki gen chanèl YouTube yo ki pèdi chanèl la. Yo pa kapab reyisit. Ou menm k ap koute videyo an, pran sans videyo an byen pou tande yon kòmansman e jiska lafen. E nou konnen gen yon minimòm mizik yon atis ki fè, ki gen dwa notè, e konsa tou genyen yon kantite ki pa gen dwa notè, ya. Èske ou verifye ou wè kantite mizik ki gen dwa notè, kantite mizik ki pa gen dwa notè, avan ke w al lage sou chanèl ou a? Èske ou konn kòman ou kapab retire videyo ou te mete sou chanèl ou an, ki gen dwa notè, pou retire l sou chanèl ou a, pou l pa ba w pwoblèm avèk chanèl ou a? Swiv byen. Nou pral kòmanse, nou pral montre w kòman, lè ou gen yon videyo ou te mete sou chanèl ou a ki gen dwa notè, pou retire l, fè anpil pridan. Paske, ou gen dwa pral rive 1000 abòne, lè ou rive 1000 abòne, ou panse konnen ke ou pral monetize, e YouTube voye yon mesaj ba ou. Li bloke chanèl ou an, ou pa kapab avanse. Ok. M panse ke sa m ap di an la, l ap bon anpil, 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 anpil. Si w pa t konnen, al fè l jodi a, al swiv avèk chanèl Jean Elisca. Nou pral derape. Nou prale sou Chrome. Nou pral sou Chrome. W ap gade la. W ap gade la, sa se Chrome. Nou lik sou li. Epi, w ap vin la, w ap ekri, w ap ekri la. Kote w wè ti kle sa la, w ap ekri la. Kote ki make YouTube la. Ou vini, ou ekri YouTube Studio. Epi li tou moute, m te gen deja. Pandan l moute YouTube Studio, w ap vin la, kounye a w ap klik sou YouTube Studio sa la. Ankò. Ok, li moute. W ap swiv byen la, w ap wè tout sa yo la, kantite abòne m gen. M pral fè nou wè byen. Si w pa t konnen kòman ke pou kapab tcheke ki kantite lè ou gen sou chanèl ou a, ou pral la nan ti sin dola sa la. W ap klik sou li. Ok. Lè w fin klik sou li, sa w ap gade la. W ap wè mwen gen 715 abòne. La. Mwen manke pou m ta gen 1000 la. Lè w avanse pi devan, w ap wè la, kote yo mande w pou gen 4000 è, ki kantite m gen la? Mwen gen 167. E mwen te gen plis. YouTube redwi yo. Li pran pakèt sou mwen. Li te pran 47 sou mwen. Aprè, lè m vin mete yon grenn videyo, epi m vin gen view, m vin gen è, m vin gen 167 la. Ok? M panse ke nou wè la byen. Nou pral derape kote pou ale pou konnen lè gen yon mizik ki gen dwa notè sou li, kisa w fè? Ou vini la, kote ki ti sin sa videyo a, e nou wè l? Ou wè ti tèt lan, dezyèm, twazyèm. Ou like sou li, klik. Ok. Lè w klik sou li la, zanmi mwen, m pral fè yon ti agrandi l pou nou kapab wè. Ok. Ya. Si w ap swiv byen la, w ap gade, w ap wè piblik okenn mizik, mwen pa gen okenn mizik ki nan videyo mwen yo la ki gen dwa notè. Ok? Yeah. Mwen te fè esèy la, mwen te gen 4 videyo, mwen te gen, yo gen dwa notè sou li. Lè m al verifye, kisa m wè? Gen yon videyo mwen te soti. Yon mizik ki t ap pase, yon ti mizik Dan Junior ki t ap pase, se pa menm mwen ki t ap tande mizik la, yon moun ki t ap pase avèk yon radyo, epi mizik la ap jwe. Men moun nan te tèlman pre, e mizik la antre sou videyo a m ap fè, epi li sou chanèl mwen. Lè m verifye apre yon mwa, m gade mwen wè mizik la ki te moute a, mwen wè l make reklamasyon, reklamasyon, li gen dwa notè sou li. Lè m swiv toujou, mwen wè yon lòt mwen gen ki gen dwa notè sou li. M mande ke pou nou kapab fè pridan avèk chanèl YouTube nou an, pou nou al verifye videyo nou gen ki gen dwa notè pou nou kapab retire. Si nou te fè yon videyo, nou mete atis ki yon mizik nou te renmen, nou te pran mizik la, nou mete l sou chanèl nou pou nou al verifye, pou nou al retire l. Pou nou pa gen pwoblèm avèk chanèl nou an. Si li gen reklamasyon sou li, li gen dwa notè, kote ou wè t make sa, la ou wè l make piblik okenn. W ap wè l make piblik reklamasyon. Piblik reklamasyon. Pou kapab al retire l. Pou retire li, m pral montre nou kòman ou kapab retire l. Ok. Lè w pral retire li, pa egzanp, ke si m genyen sa la, n ap swiv la, nou wè ke mwen gen yon videyo, mwen fè l, mwen mete. Sa se pa videyo ki gen dwa notè sou li, men ni. Kisa w fè? W ap sèlman ale, ou ba l la, ou wè l? Lè w fin klik sou li la, sou ti V a, ou ba l la, epi w ap vin la, nan 3 ti ba sa a, nan 3 ti ba sa a, w ap klik sou li. Ok? Lè w fin klik sou li, li di w siprime. Lè w vin la, ou siprime l la, ou retire l. Swiv byen pou nou gade, pou nou pa pran nan kout pa konprann. Dakò? Mwen pote videyo sa pou nou maten an. Si li enterese w, ou kapab pataje l. Konprann? Pataje videyo sa a tout moun ki pa t konnen, pou yo kapab al verifye chanèl yo a. Ok. Ok. Ou kapab ban mwen yon like, yon kòmantè, epi abòne avèk chanèl la. Lè m pote yon videyo pou ou, ou kapab jwenn li. Pou w kapab jwenn videyo m pral pote pou ou a, kisa w pral fè? Ou pral sou ti klòch la, w ap peze ti klòch la kote ki di w tout. Epi, a chak fwa ke mwen lage yon videyo, w ap jwenn li. Ok.